Se yon ansanm de sinyatè ki te siyen akò 21 desanm e avèk PM Ariel Henry. Ni 11 septanm e ni 21 desanm ansanm avèk PM Ariel Henry. Men lè nou konstate gen yon kesyon de gwo sinyatè e ti sinyatè. Sa vle di gen yon seri moun ki rete bò PM lan, se yo menm k ap koupe rache. Se yo menm ki gen pòs depi 11 septanm. Se yo menm ki gen pòs depi 21 desanm. Ebyen nan sans sa nou gade nou wè rès sinyatè sa yo pa kapab jwenn. E lè sinyatè sa yo pa kapab jwenn, se nan geto yo soti, se nan katye popilè, se Channmas, se lòt kote yo soti. Ebyen se avèk yo popilasyon ap pale. Nan sans sa nou vin di manje a ap separe, jan nou te di l la, manje a ap separe, gen moun ki gentan jwenn pòs deja, gen moun ki gentan fin negosye, gen moun ki fin negosye ki gentan pran pòs minis deja. Ebyen, nou gade nou wè gwoup sinyatè sa yo, yo konsidere yo, yo pa mete yo sou tab negosyasyon an. Ebyen, nou di w, nou vin di avèk PM Ariel Henry, si sa pa chanje, si yo pa chanje fizi depol lan nan remaniman sa k ap fèt la la, nan jou k ap vini la pral gen goumen, pral gen goumen o nivo pouvwa. Sa vle di ti sinyatè yo pral atake gwo sinyatè yo. Lò, pral gen gwo bagay, gwo batay. Tout ti sinyatè yo pral atake gwo sinyatè yo. Lè nou gade nou wè, gon bann, lè w pran tout militan Channmas yo ki fòme fòs radikal Channmas, yon bann, lè w baz Caonabo, yon bann baz konstitisyon. E sa k fè w kapab wè pa janm gon kawotchou boule Channmas la. Sa vle di pouvwa, si w di w pran kontwòl Channmas e militan yo asepte, jounen jodi a la, gon lòt tretman ki dwe genyen ansanm avèk yo. Nan sans sa, n ap mande, nan pòs k ap bay yo la, nan pòs k ap bay yo la, fòk ti sinyatè yo, fòk genyen moun, gen anpil moun la ki kapab oblije minis, ki kapab direktè jeneral, etsetera. Nan sans sa, n ap di avèk tout moun, tout moun ou wè la, se patizan PM lan yo ye, se pa moun ki kont PM lan, men tou senpleman se manje a k ap mal separe, yo mande pou yo pa bliye yo. Sa k genyen Simon Rebecca, majistra Pòtoprens? Sa k genyen Jackson, ki se bakòp Ariel Henry, pa ka direktè jeneral?